Pòtoprens. Kisa prezans ou di jounen jodi a nan pakè Pòtoprens? Alò, dabò, fò nou salye pèp la. Je dis bonjour, bonjour Haïti, bonjour Haïti d'abord, bonjour Haïti toujours, bonjour Haïti debout et bonjour Haïti autrement. Alò, mwen salye nou la, mesye jounalis medya sosyo nou yo, e m salye tout moun, e tout moun k ap tande nou sou twal la, e sa k pral tande n evantyèlman sou radyo, sou bann FM yo, paske m konnen ke nou pral lage l e tout moun pral tande l. Alò, jodi a, se dezyèm konvokasyon ke nou te fè a yon chalatan, yon visye, yon vòlè ki rele Gregory Meuse, ok, pou fo, usage de faux, fo an ekriti, ok, blanchiman des avoirs, e faillite frauduleuse. Donk nou konvoke misye nan pakè, sa fè dezyèm fwa, o penal. Pandan ke nou te fin regle yon dosye a misye an kou dapèl, e olye ke misye obtanpere, l ale an kasasyon. Konnen ke kasasyon gon ti difikilte. E il faut 5 juges pou ke yo ka yon sesyon òdinè. Alò la nou pwofite pandan ke Mèt Dorcé, e kòman rele ti, kòman misye rele ankò a, Mèt Dorcé, prenon misye ankò a? A? Ti misye a wi, kòman misye rele, minis la? E ti Dorcé, kòman misye rele ankò a? Ban mwen non misye non. Ti Bèto, wè, Ti Bèto, minis jistis e swadizan dròg dilè e swadizan gouvènman Ariel Henry a, ok, Al Qaïda, e CIA, e Adventiste de son état, e ap fè lit denfliyans sou jij la, Enid, kòman l rele ankò a? Enid, hein? Legem, wè. Sou komisè gouvènman, sibstiti komisè gouvènman Enid Legem, pou l pa vini nan pakè a, kote ke madam lan, komisè la te ban nou yon, e nou te fè yon demann pou nou rekonvoke a la kenzèn bann valpa sa yo, ok, se yon 10 ki fè fo, ki se konplis nan fo usage de faux. Donk se o penal m konvoke malpwòpte yo bay pou Gregory Meuse la, e nèg sa k ap vann 200 mil galon gaz chak jou sou fwontyè a, k ap fè 500 mil dola ameriken, li pran galon an nan tèminal Varreux a 2 dola 50, l ap vann li a 5 dola sou fwontyè dominikèn. Donk pou w ka konprann kote pèp ayisyen pa ka jwenn gaz pou l fonksyone. Donk se menm Gregory Meuse sa a, lè yo konvoke yon ti pèp e nan penal, nan pakè, fò l prezante pèsonèlman. Misye voye de twa avoka djòl bòkyè vin reprezante l isi a. Men nan pou yo ka fè lit denfliyans lan mache, Bèto, Ti Bèto, yon, kòman m ta ka kalifye misye? Misye se yon nèg ki genyen manda nan mouda li, li pa ka vwayaje, yo an koupe viza ameriken misye. Se yon nèg ki pral an pàn pouvwa. Ok, m pa konn sa Ariel fè ke l kenbe l toujou kòm minis jistis, misye, la justice n'est pas rendue à ceux que la justice est due. Ok, paske nou pa nan yon eta de dwa, se yon eta narkotrafikan nou genyen, yon repiblik bananyè, yon eta fayi. Se pou sa ke la jistis pa ka bay nan peyi isit. Imajine w yon nèg vòlè yon rejim bannann, li fè 10 an prizon, ok, san jijman, tandiske yon nèg tankou Gregory Meuse k ap vòlè leta ayisyen, tèminal Varreux, sitèn yo se pou leta ayisyen li ye, militè yo ki te konstwi sitèn yo kòm rezèv estratejik petwòl. Gregory vòlè yo, epi lè fini kounye a l ap vann leta stokaj gaz. Pou n ka konprann, gen plis ke 1 dola pa galon ki dedye a stokaj gaz la. Donk ke Gregory Meuse ap fè. Ou wè ke fanmi Meuse la se yon oligak kowonpi, visye, vòlè, ke fò peyi a debarase de moun sa yo. Men, se pa pou yo sove al nan peyi etranje non. Se nan Titanik pou yo voye yo. Paske moun sa yo, yo gen bra lon. Paske si nèg la ka met minis, ou wè Bèto nan menm panyen krab avè l, ok, ti minis Bèto, ti Bèto, ok, donk ou ka konprann ke l ap fè tout sa l kapab pou ke yo pa tande moun sa yo nan pakè jodi a. Sa fè dezyèm konvokasyon, malpwòp yo pa vle vini, ok, epi a yo voye nou pou swadizan jedi pwochen. E, alò, e, pa rapò a, ou sot mansyone 10 moun pou nou, men èske nan 10 moun sa yo, ou kapab site kèlke pou nou? Bon, ou genyen ti patnè a, kòman misye rele ankò a, Andy René, ki m pa konn kijan misye fè vin aksyonè sosyete Link SA, yon sosyete entènèt ke mwen genyen a mwen menm, avèk Frantz Lafontant, ansyen mari madan Ré, ki mouri malerezman, avèk Gregory Meuse. Epi m wè misye li menm pou l ka fose kowòm, ok, paske nòmalman lè w ap fè de sesyon espesyal, ok, lè se pa nan konsèy d'administrasyon ekstraòdinè, ou bezwen 80 pousan dè vwa. Donk misye fose kowòm lan an entwodizan des charlatans, des vicieux, des voleurs, Kòman n di René an li menm, se te yon avoka nan bawo li ye, swadizan. Ok, nan menm panyen krab la, menm vòlè yo. Ok, misye li menm, li vin fè kowòm pou yo ka jwenn 80 pousan, pou yo ka fè ke yon konpayi sibsidyè de multi, de Link SA achte Link. Donk Multilink ki te kenbe, kote Link posede e 98 pousan aksyon dan Multilink, epi wè nèg la a 2 pousan aksyon l achte konpayi mè la, sa pa egziste nan okenn peyi. Ok, donk se jan de stratajèm sa yo ke yo fè nan kabinè Sibylle Théa Meuse. Ok, alò Sibylle Théa se yon salòp li ye, l marye a yon nèg rele Fritz Meuse ki se frè Gregory Meuse, se mòd yo sa, vòlè. Asasine moun, e fò m di w ke Gregory Meuse la se pa yon nèg piti, se yon nèg epòk Aristide, lè y ap kraze gouvènman Lavalas la, misye te konn asiste asasina ti pèp Site Solèy, yo di yo kouri, epi y ap tire nan mouda yo, epi lè yo fin tire nan mouda yo, lage nan fou a cho, oke, ki genyen nan Asko a. Donk se jan dòm sa a ke n genyen. Se pa de moun k ap fè de krim ekonomik, yo fè de krim de san. Wi. Ki lòt dispozisyon ou pote pran apre absans Gregory nou pa fè jodi a? Bon, sa vle di ke sa fè dezyèm konvokasyon. Nou pral fè yon twazyèm. Ok? Paske misye te di n ap pran m sou longè. Men kòm mwen menm m pa janm fatige, sa fè 10 an ke m nan pwosè a malpwòp la. Ok? E m toujou trè pasyan. Paske la défaite du droit n'est que provisoire. Gregory ap tonbe, minis li an ap tonbe. E yo konnen gen yon chanjman kabinè k ap fèt. Donk, yo mande nou pou n vini pou jedi pwochen. Jantiman, m ap la pou jedi pwochen. Alò, nou konnen ke. Alò, gen Paolo Chilodi tou. Se yon fòkèn italyen ki te antre ann Ayiti, ki te gen yon gwo konpayi ki te rele Elmaco. Poutèt afè salè minimòm, li revoke prè de 6000 anplwaye pou l pa t ogmante salè minimòm. Fò l te kenbe moun yo nan salè mizè a. Konnen lè yo rele sweatshop, kote ke moun yo ap travay, yo pa menm ka peye transpò, yo pa menm ka manje. Paolo pito fèmen konpayi sa a, ki t ap fè de gwo bagay kanmenm. Ok. Alò, ou sot mansyone talè a ke minis Dorcé se avoka. Se tchoul Gregory Meusy ye. Se tchoul li, tchoul li. Pati advès la. Men kòman ou konprann sa, yon minis, èske l kapab jij e pati an menm tan? Men se la le pwoblèm. Yo rele sa lutte d'influence. E m ap arete minis la. Ki pouvwa ou gen pou sa? Ah, ou pral wè. Pouvwa pèp la. Alò, etan done ke w sot di talè a, mesye sa yo menm yo pa piti, èske w pa gon perèz, ou pa panse ke sa ka koute w vi w menm demen? Bon, ou pa wè dèyè do m gen 5 envizib ki kanpe? Gade byen pou wè. Mete ultra, ultra vyolè oubyen reyon X, w ap gade pou wè si w pa wè nèg yo. Ou mèt pale avè yo, y ap tande w. Donk, si gon dènye mesaj w ap voye bay nèg sa yo, se kisa l ta ye? Monchè, si yo konn sa k bon pou yo, si yo konn sa k bon pou yo, se pran ti bouda nan pakè. Si yo konn sa k bon pou yo, nik ale dirèkteman nan Titanik la, nan penitansye. Si yo konn sa k bon pou yo. Se bay nan bounda yo. Dakò, nou remèsye w.